Zen an près, zen an près, zen an près, ebyen, se Kelly One ansanm avèk Widiana k ap fè aktyalite. E nou konnen byen lontan 2 moun sa yo te kite, ebyen jounen jodi a nan yon entèvyou, e Widiana mande misye tounen e Kelly One menm li asèpte. Ebyen, daprè mizik Kelly One nan te fin sòti ki se Desizyon an, Waw genlè mizik la vrèman touche Widiana manmzè pa ka reziste li just devwale ke li anvi tounen ebyen aprè anpil an pawòl an di e yo menm an pale de maryaj e gen anpil moun an ki kòmante waw kòmantè yo vrèman dwòl e map ban nou wè kèk grenn kòmantè nan fen videyo a ebyen e san pèdi tan banm ban nou tande kijan entèvyou a te ye kijan Widiana tap depoze e kijan Kelly One an tap depoze jan Widiana pale. Sa pwouve w ke li te swaf lanmou an, li te anvi sa, li pa t ka reziste ankò. E tout sa misye di andan mizik yo tou, sa pwouve w ke 2 moun sa yo pa k ka separe. Lanmou sa, s on lanmou, waw, m pa ka di w menm, pou jan 2 moun sa yo ap pale. Ebyen, san pèdi tan, ban m ban nou tande jan sa te ye. Wi men mwen lèd. Anhan pa gen filtè. Pa gen filtè ou lèd. Bref, kòman w ye? Mwen la wi men mwen k lèd la, m pa janm lèd nan lavi m. Bon men m ap gade w lèd la. Te kwè w te di, mwen chanm nan wi. Te kwè w te di konsa e depi w fin lage mizik lan, depi w fin lage mizik lan e kòman m ap tounen avè w w ap tou marye. Kot plan sa? Plan sa kraze? Pwojè a kraze? Plan maryaj la kraze? Pa gen sousi di l w ap fè ti li tchitchi m pa okipe w. Ou vle tounen avè m tout bon? Hein? Kisa w di? Èske w vle tounen avè m tout bon toujou an? Èske w vle? Wi. Ou vle? Hum? Ebyen, jan ke nou sot tande l la, jan ke nou wè l la, se konsa 2 moun sa yo t ap byen pase nan entèvyou a. Sa pwouve ke 2 moun sa yo p ap separe. Finalman, se gwo desizyon ki pran, se desizyon maryaj, bagay la se lòt level, se tou cho, tou nèf, se konsa ke l ye. Ebyen sa se kòmantè kèk grenn fanatik ki t ap degaje santiman yo e ki t ap kritike 2 moun sa yo. Bon, e nou menm nou va kite yon kòmantè di kisa n panse de 2 moun sa yo ki bèdè ap fè, m kapab di jwèt timoun, jwèt timoun, pase imajine w kite retounen, kite retounen, bagay yo vrèman anpil. Just kite yon kòmantè di kisa n panse pa rapò de 2 moun sa yo.